Ou gon mès depi w sot lakay fanm ou, depi w antre nan kay la la, m ap pale avè w, w ap meprize m, w ap vin pran pretèks di m kouche avèk vwazen. Ki kote m janm kouche a vwazen sa a? M nan kay la la, mwen p ap sòti deyò menm si m pa bezwen yon bagay. Hein, kounye a la w ap vin akize m di w mwen kouche avèk vwazen. Tout sa w ap di m yo la, se fab yo ye. Paske mwen pa nan kay la, m pa konn sa k ap pase nan kay la. Ou vin fè m kòmanse pa fè w konfyans paske tout moun nan katye a pale de ou sèlman. Ou dwe kwè nan mwen mon amour, paske m pa wè moun nan la non pou m ta al kouche ansanm avèk li an. Ou ban m tout sa m bezwen, bebe. Pouki w pa di m verite w ap fè je chèch ou a la? Cheri, de kisa w vle pale m la a? Epi w ap akize m w ap di m fè fidelite ansanm avèk ou, avèk vwazen an. Gad eta vwazen an, menm vizaj vwazen an m pa ka gade menm. Oh, cheri, mwen, pou jan mwen renmen w, pou jan mwen renmen w sa, bebe. M pa t janm panse se ou te ka akize m konsa. Ah vwazen, pa di m sa w sot fè m yè swa ou bezwen fè m ni aswè a ankò non. Kisa? Oh, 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 oh.